Pa lakay la menm. Ya, men paske m konnen ke ou bezwen sann twòp. Misye te di nou yè, misye pa fè ale. Wi. Oh, Kennedy, adan wi men. So nou konnen sa l ye deja, mesye. Nou pa ka vin lakay nou, n ap ba moun yo. Yo, ou konnen ou m vin tcheke la men. Ou konnen ou kòm son nèg ki toujou gen kay a fèmen men patnè sa menm ki bezwen yon kay pou an fèmen men m pa konn kijan sa. Se soti m ta vle soti m ta vle soti la mesye, nou vin deranje m mesye. Bon. Lè ou konnen fou. Ou konnen frè nou pa konn kòm se nèg katye a nou ye mesye. Nan chanm kay la pou mwen te menm ak pitit mwen menm. Mesye, e vini la nou antre nan kay la. Gade menm. Gade. Bon mesye di m non, sa nou wè de kay la? Kay la, kay la anfòm wi men, m pa konnen. Banm di kay la gen banyo menm, paske m pap rete nan kay ki pa gen banyo menm. Bon, ou sot vizite tout bagay la menm, tout bagay anfòm. Mwen fòm di nou byen mwen, se sa m fè isi a menm. Se sa, ya, se sa m fè isi a, achte kay bèl sa anfèm. Bon, si sa te gentan, si w te gentan pran moun, si moun te gentan pran, m t ap vizite yon lòt ansanm avèk nou. Bon. Gen ti reparasyon pou fèt nan kay la pou bagay. Anben, bon, jodi a, jodi a konbyen menm? Jodi a m kapab m kwè 10. Jodi a 10 menm? Ya, m kwè. Kay la, kay la anfòm menm, men. Si misye pale cho, m gen m soti. Epi an palan de sa menm, kot Resif menm? Pa m vin la menm m pa wè misye menm. Oh, mafya sa! Nèg yo pa. Misye te nan lakou a maten, mwen m t ap dòmi. Bèy sa ou konnen. E se nan chanm pa dèyè a m ye. Bèy sa m pa nan tout kay la. E lè si m ta van fèmen kay la, m ap kite kay la. E si te nan lakou a, m pa konn kote l pran. Ah! Raboday sa tou, se yon ti nonm mesye. Mesye, nèg ki kote nou Ayiti mesye? Oh, mwen se nèg Okap. Mwen nèg Pòtoprens wi papa. Bon, nèg Grann Rivyè, nèg Grann Rivyè. Men mesye mwen m sezi. Resi pou kwè nèg Grann Rivyè pou zanm bèy sa yo. Nèg Grann Rivyè a fò nan CLP a wi. Oh! Se mwen misye la wi. Ah wi, bon e pa zanman nou resi. M pa konn bay sa non papa. Se sa non. E pa zanman nou resi. Misye resi. L ap fouye tout di wi. Oh, yè swa nonm sa nan galri a la mesye. Li kouche, bat, m pa konn si son jòf dominiken pran. Anben ka mouri papa. Nan bat ap fè wi. Ou fò veye ak misye papa. E sal dra tou. E sal dra tou. Ak gen la mesye. Ak gen la papa. Ak gen la mesye. Bèl koze papa. Mwen nou klere la wi mesye. Papa. Pase m ap fè la m te dèyè a menn. Yo menn, ou konnen menn, apèn n ap mande pou la menn, ak frè m, bagay fò kite l menn. Bon, bon, sa nan Sendomeng lan, satisfè. Paske Kennedy di konsa frè m, chak swa ke se sal dra ke bat la ponyèt menn frè m. Bon jènjan brother. Ah monchè, fò kite bagay sa menn, paske bat la ponyèt frè m, se yon bagay ki trè danje wi menn. Bon, eseye kite sa menn. E vre, bon, ban m di w, Kennedy nou pran konsèy mesye. Gade, misye tèlman landjèz mesye. Si misye ka di nou sa mesye. Poze, madanm, madanm ap vini la. Yo, ou mèt kanpe la, ou mèt kanpe la. Madanm ou pa la, li al nan mache, ou mèt kanpe la. Misye se yon gwo landjèz misye ye mesye. M pa kwè nou ka vin pran koze a mesye. Si misye ka vin di sa. Misye wi, misye wi.